madanm mwen pale. Wi, a madanm mwen, a madanm mwen. Wi, bebe, m ap ti zanmi a, on ti zanmi m la, m ap di avè l kòman m ap, kòman w fè m byen. Hein? A madanm mwen monchè. Talè, talè m ap pale avè w men nou konnen m ap pale a madanm mwen kounya. Madanm mwen. Bon, madanm mwen di mwen. Oh! Eh, eh, talè cheri, n ap pale, n ap pale, n ap pale. N ap pale talè cheri, m gon zanmi ki vin kote m. Wi, e madanm mwen wi. Sa k pase menm? Non, bon, jan mwen nik parèt la, madanm nan panse nenpòt ki, fò di m kiyès ki la. Non, e mwen konnen li pa konnen w. Li pa konnen m? Non, e an m desann anba l. Sa k pase menm? Men nou la nan. Gade, gade ki jan. Se pa kè m pa kontan, madanm mwen fè kè m pa kontan. Sa k pase menm? Ou wè, on bon jou li. Epi m tande li gen papa. Oh, moun nan konn fèt san papa? E l ap pale de papi, bòpè w. Ah wi, papa l ap pale. E bebe a menm li kiyès li ye? Li yon bebe? Li non, li gon, li pa gon nyès li k rele bebe. Sa k regle menm cheri? M pa wè w menm non. M vin la, m pa vin pou m rete. Kòman w pa vin pou rete la? Yon bagay enpòtan m gen pou m di w la. Sa l ye la chouchou? M ap fè w konnen pa mete m deyò pou madanm li. Kòman w pa vle mete w deyò a? Ou tande. Li mete w deyò oubyen li mete w nan lari? Mete m deyò nan lari a m ye kounya. Enben, kamyonèt ou ye. Kòman sa? Oh, depi papa w mete w nan lari, sa vle di li mete l mete w fonksyone, kamyonèt ou ye. Eh, ou gon lòt fanm? M gon lòt fanm cheri, men imajine w kwè si papa w mete w deyò, èske w kwè. Ou fè sa w di m, ou gon lòt fanm? Èske w kwè yon etranje pral pran w si papa w mete w deyò? Ban m di w yon bagay. An ou di m li gen papi. Wi, li gen papa wi. Papa e papi l li ou rele l. Wi. Ok, ok. Bebe a ou di m li gon bebe oubyen? E m kwè l gon ti nyès li k rele Bebe. Ye bebe. E m ap di w bon. Ale di ki. Ann desann anba. M ap vini. Tanpri silvouplè, prete m la silvouplè, desann, desann. M ap vini tande papa. Yon vye zanmi malpougra, malpougra, pa janm pap antre bouch li nan afè moun. Pap janm pap antre bouch li nan afè moun. Li genlè panse m ap pèdi tèt kay lan pou li. M pap kite katastwòf e m pap pèdi ti tèt kay sa. M ta pito m fout anba milyon nan kay lan. Di m byen. M di w sa. Wè, tout sa se pou ou. Kòman? Jou m konnen ou An papa w mete w nan lari e pou mwen. M ap pale! Jou m konnen ou gon lòt fanm, m ap souke w, tande. M pa konn sa. E, m pa, e! Oh oh! Papa w mete w deyò kounya ou menm ou bezwen. Hey! Koman w di sa? Kouwè m anvi ri. Non, e bon si. E kwa ya madanm ou t ap pale? Epi konbyen madanm ou gen la? E pa madanm ou t ap pale? Non, m gen tout frè. E pou m te kite l vin kenbe w la, e pa vre? Men Dena wè w kote l plase. Poukisa w di sa? Men li parèt la, fi a se pale l ap pale wi. Non sèlman li pa resevwa m byen, hein, li di m se yon ranvwaye. Wi! Li, elle m'a traité de moun fou. Kòman moun fou? Ou te nan diskisyon avè l? Si l di m moun fou ou menm, l ap di w anraje wi. Kòman w ap pale la? Li pa konnen w. Ah, li ka pa konnen m, papa boug la. Men kote l la fanm sa? Valè moun ki genyen, alò se fanm sa ou bay rezidans. Eh, poukisa w di sa? Papa boug la e fanm mwen wi. Ou pa nan chato m mete fanm nan. M pa konprann, m pa konprann sa w ap di la. M pa konprann. Gade, si se dòmi k manje w pito w al dòmi tande. Dòmi k manje m? Ou santi m fatige? Oh, mwen non, nan fatige. Ou deyò lontan. Ou sot flannen. Hey! Monchè, a madanm, e ki lòt madanm sa s on madanm tou. A ki madanm ou t ap pale la menm? A madanm mwen. Ki madanm? Madanm an pa mi. Madanm an pa mi. Madanm an pa mi? Wi. Ki an pa mi menn? E pa an pa mi. An pa mi ti kout la, ti kout la. Non, m konnen gon moun ki rele an pa mi. An pa mi m konnen an, li fenk mete yon kouzin mwen nan kay. Pa di m se avè l non. Egzat. A kouzin mwen w ap pale la. Wè sa l fenk mete nan kay. Ya, sa m pa t konnen l. Nou damou patnè m. Ha, si m te ou menm, m pa t ap janm bay fanm sa rezidans non, Anpami. Enben kòman, kiyès pou m te bay rezidans lan? Yon moun w ap bay rezidans, Anpami, se moun ki ka vin nan peyi a ka ede w travay. Hein? Sa vle di, jo genlè, jo genlè e nan bò boulon li plase l. A, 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 non, jou m poko konprann sa w ap di la non. Fanm nan e fanm mwen wi. Fanm sa poko twonpe m on jou menm non. Ok. Ou pa gade, ou pa konnen a ki stil fanm nan mete m. On kesyon m ap poze w. Nou damou. Ou damou kouzin mwen. Bon m di w m damou monchè, m damou frè. Non, bon, lame sa se on lame ipokrit. E kouzin ou menn? Kouzin mwen li ye. Ay men kouzin w m tou ye wi frè. Telefòn li konn vin nan men w. Telefòn pa l. Non, li gen telefòn li, m gen telefòn mwen. Ok. Ou pa janm pran yon jou pou ap gad mesaj. Ah! Papa Boug la! Ou pa wè nan syèk w ap viv la? Pou w viv byen, pou w viv nòmal. Se pa al nan telefòn fanm wi nèg. Ok. Epi depanse kòb ou alèz. Ah men sa pa anyen, sa pa anyen. Yon lè sa m ta di w, epi m sot kontre avèk Rachel. Li di m li pa nan, sa w gen avè l? M di l ap di m li pa nan sèk ou. Ah Rachel, Rachel pa pran dwa l. M pa ka vin la a Rachel. Rachel se tout lasent jounen se nan disko, mache, bwè, fimen, bwè. Rachel deraye nan men m wi. M ap wè grimas li fin fè la wi, oh papa l mete l nan lari. On kamyonèt li ye, depi w wè yo mete l nan lari, sa vle di pou machin yo mete l deyò. E pou m te kite madanm ou vin wè w la, kòmsi w ap damou a kouzin mwen, pou m ap teko pou madanm mwen. Ah, antouka, li bon wi, fò w ap jere kouzin w. Wi, w ap damou, w ap damou ak kouzin mwen, m ap teko pou madanm mwen, e pa vre? Wi, sa vle di w ap jere kouzin w. Imajine w wè, si kouzin, si tifi sa te vin la, li jwenn nou la, li jwenn m ap pale konsa, ou pa wè li te gen dwa rache m, rache m la, kounye a e pou kouzin w t ap pèdi. M gentan konn tout aksyon frè m, m pa wè okenn nèg nan baz la m tcheke men. E pandan m ap di sa frè, kay kouzin mwen m prale, pase m poko janm vizite l nan kay la. Enben, tou mennen m frè. Kòman m pral mennen w nan Ah mennen m monchè, monchè Mikmik sa w ap fè la menn? Pou m pa konn mari l genyen pou yo di m pote nèg pou li. Non, m pap janm ale sou, m prale kòm zanmi w. Kòm zanmi w wi. Ann lage, ann ale, ann ale, ann ale. Yo di fò pa pale, fò. Ah monchè, ey kounya wè kounya e kouzen w mwen ye patnè m, bon kouzen w. Kòman w ka kouzen m monchè? Non kouzen w monchè, bon kouzin ou damou menn. Non depi w wè yo mete l nan lari kamyonèt li ye frè. Se lwa m wè Rachel. M mande l kote Anpami, si l pa gen kontwòl Anpami. Non l pa gen kontwòl. Nèg sa a. M mete l deyò. Ou pa lage l tou. Rachel se moun pa w se zantray. Ok. Zantray ou Rachel. Enben, sa k ap di w. Si Rachel t ap swiv mwen, gade, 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 gade yon chato m ap viv. Sa vle men chanm li an la vid wi. Chanm Rachel la la vid wi. Li vid. Papa Douga, m pap ka rete non, m pap ka rete. Pase ou konnen, nan lè sa m toujou ap fè ti masay. E pou madanm ou? Pou madanm mwen. Men mwen chita chita la pale an lòt moun. Non, depi nan lè sa m pa vle l gentan rele m. Ok. Madanm ou renmen w anpil. Kòm ou te dòmi nan je m pral dòmi. Ok. Ale non. M kontan wè w wi. Men ou menm m remake w nan fon somèy ou menm. Nan fon somèy. Anman antoulèka Anpami, choy di chofè. Enben ok. M ap vin wè w, m ap vin wè w. Pa gen pwoblèm. M ap vin wè w. Bon bagay. Ou sot kote ou soti kòmsi pou ta vin gate fwaye m la? Cheri! Cheri! Se dòmi nan chalè leve m wi. Yon kay pa gen anyen. Pa gen televizyon, pa gen plezi, pa gen anyen. Epi y ap di m tripotay. Bon, si m pa gen anyen pou m fè, e lari a pou m pran. M al pran lari a la, yo di m tripotay. Pa gen bagay pou sa m tripotay. M al pran lari a la. Sa m wè m pale, men m pa tripotay pou sa. Sa e lanmou. M pa konn ki lanmou l ye. M pa konn si se lanmou sanwont, m pa konnen. Men depi m wè yon bagay m pale, m pa tripotay pou sa. Kòm yo di m ap mouri, m ap reziye m mouri, m ap mouri. Men depi m wè fò m pale. M ap ret anpil non. Se pou kont mwen nan yon kay pa gen anyen menm. La e nan sanm ye gade. Gade, gade gad kijan lakay mwen ye. Pou pase anba anba fil pou pase. Lèka. Ah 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 ou panse ke m pral vin pran pawòl nan men w pou m kraze pou m kraze madanm mwen gen nan li. Cheri! Big Belo, zanmi pa m, sa k ap fèt menm? Monchè pale lèd, nèg la nan fòm menn, ou konnen. Wè. N ap batay menn. N ap batay e kòk gaga w ye w ap batay frè? Monchè ki pawòl kòk gaga w ap pale la menn? Ou konnen papa m te gen yon travay li te kòmanse. Sa vle di mwen se pou m kontinye travay la. Sa vle di m pral antre nan batay la pou lanmou m gen pou pèp ayisyen an, pou n wè kòman n kapab delivre pèp la, pou n sove peyi an. Ou gon lanmou pou pèp ayisyen? Wi! Ou konn pa travay pa m te kòmanse a fò n fin fè l. Sa vle di, ban m di w bagay. Papa w te gen yon travay li t ap fè. Kounye a la ou menm pou lanmou ou gen pou pèp ayisyen, ou ap retounen pou al fin fè rès travay la. Fin fè rès travay la, se sa l ye. Monchè, m renmen w anpil menn, ou entèlijan anpil menn. Ale di, ban m di w bagay. Ou wè lanmou sa a ou gen pou pèp Ayiti a? Ou konn kisa lanmou sa a vle di? Lanmou sa a vle di yon lanmou sanwont. Pèp Ayisyen, rasanble pou n al vote an mas pou n jwenn bon jan wout, elektrisite, pou n ka sot nan blakawout. Kwè nan mwen, nou mèt kwè nan mwen, vote pou n sot nan touman, pou nou ka jwenn van chanjman. Oh, kwè nan mwen, nou mèt kwè nan mwen, vote pou n sot nan touman, pou nou ka jwenn van chanjman. Katastwòf livè. W ap mande pou n kwè nan ou pandan ke ou sou kou. Pran volan pou fè lawout pandan ke ou sou kou. Ou s on malè ki pandje kou machin ki sou kou. Pran blan pou papa Bondye, a monchè ti sousou. Prezidan, senatè, depite, majistra. Pran pèp pou bouki, yo se malis la. Pa vin fè moun bèl pwomès, mache di sesi sela. Pandan ke lè n fin bon, pèp ap jwenn menm Pepsi Kola. Yo retire w la. Pa pase men nan tèt mwen pou fè m dous. M konnen se dèyè kès ou ye pou fè sous. Lè w fin bon nan bote malèt ou p ap gen tan pou ban m bous. Kwè nan mwen, nou mèt kwè nan mwen. Vote pou n sot nan touman, pou nou ka jwenn van chanjman. Kwè nan mwen, nou mèt kwè nan mwen. Vote pou n sot nan touman, pou nou ka jwenn van chanjman. Si w bezwen kwè nan ou, fè sa w ap di yo davans. Garanti w p ap gen dezyèm tou, w ap tou ganye alavans. Nou bouke, n konn sa deja. Diskou sa yo deja. W ap fè wout bay djòb tou, gad figi w serye tou. Bon kilè n ap chanje tou, manyen bay pèp la yon souf. Ou bezwen plak ofisyèl tou, 1 milyon pou se tou. Mesye manyen fè wòl nou kès leta pa byen prive. Ou menm antanke palmantè ou pa menm konn kisa k djòb ou. Depatman an ap soufri pandan w chita nan opozisyon. Kounya manda w pral fini w ap bay pawòl pou eleksyon. Men se mwen se nou, pèp la nan grangou. Sispann fè magouy, sispann fè magouy, bann blofè. Kwè nan mwen, nou mèt kwè nan mwen. Vote pou n sot nan touman, pou nou ka jwenn van chanjman. Kwè nan mwen, nou mèt kwè nan mwen. Vote pou n sot nan touman, pou nou ka jwenn van chanjman. Ou kwè m kwè w, bann sousou blan.